Ok guys, fwa sa nou pral aprann chat sou platfòm Big Shows Latino. Kidonk, tout moun ki sou platfòm nan la ou ka pale avè yo san ke yo pa sou WhatsApp ou ale. Ok? Yn fwa ke w konn non moun nan kòrèk, yn fwa ke moun nan se zanmi w, w voye demand bay moun nan nòmal. Ok? Nou pral montre w kòman pou fè sa. Bon, an nou antre sou kont mwen toujou itilize pou m antre a, ki se kont sa. Right? Nou antre ladan l. Wè? Men chat la. Sa se chat la. Lè w klike ladan l. Wè l? Lè w klike ladan l, w ap wè moun. W ap wè lòt moun yo sou chat la. Tout sa yo se moun ki sou sistèm nan, ki sou platfòm nan aktyèlman la. Tout sa yo nèt. Se moun ki sou platfòm nan. Si w ekri, si w ekri yo w ap jwenn yo. Bon, sa pral depan. Pa egzanp, mwen menm nan esèy talè a, gon moun ki sot ekri m, Onel La Rochelle. Wè l? Kounye a m wè yon notifikasyon. Paske l te moute tou wouj, lè m te antre a, la a te tou wouj, sa vle di ke m te gen notifikasyon. Anfèt, avèk Big Shows Latino, pa egzanp, an nou di konsa, mwen pral ekri, kiyès m ta ekri la? Aldony, Alexandre, Aline, Alexis, e gade ajan m yo, Ange Marie Fenelon, ah, ban m ekri Ange Marie Fenelon. Enviar solicitud. Sa vle di m ap voye yon solisitid pou li, e pa annik bagay m antre, tchoup, ekri, ekri, ekri moun, ekri moun. Non, fò m voye yon demand pou li, epi mwen menm pou m tann li asepte demand lan, e yn fwa ke l asepte demand lan, mwen menm avè l n ap ka chat. Mwen fè l konsa, se yon fason pou nou evite kòmsi moun ki pral vin ekri w san sès, san ke w pa t ba l otorizasyon, eksetera. E nou pral menm mete opsyon bloke moun sa a, yon fason pou l pa kapab ekri ansanm avè w si toutfwa kòmsi moun nan nan ekri w, li pote pwoblèm pou ou, eksetera. Ok? Ebyen guys, ou kapab antre nan opsyon sa m di w lan pou w kapab antre pou chat avèk nenpòt moun ou rekonèt sou Big Shows Latino. Non pa m se Don Love La Rochelle, PDG Big Cash Transfer. N ap wè nan lòt videyo.